God is great. Don't get no simpler than that, bro. Did you know it before that incident took place? You can know it all you want, but until you got to pick up that cross that you can't carry, and he picks it up for you and carries you and the cross, then you know. Byenveni sou chanèl Idor Style, non mwen se Emada. Vin fè makèt avè m, mwen priyorize almòn mwen an lè m ap achte manje pou yo ekilibre an tou tan. Anpil nan nou te gen kesyon sou sa m manje nan lòt videyo mwen an, sou videyo an lè m eksplike kijan mwen te dejenere fibwo mwen yo natirèlman. Mwen pral poste lyen videyo sa a nan deskripsyon an. Mwen toujou renmen kòmanse ak fwi, legim, paske mwen renmen fè ji. Se fason ki plis fasil pou mwen ka gen tout aliman sa yo nan kò mwen. Mwen toujou konsidere kote manje yo soti. Malerezman, mwen pa t ka jwenn anpil legim ou fwi lokal. Si yo pa lokal, mwen p ap achte. Genyen nan yo ke m chwazi opsyon òganik, poutèt gade sa a, pa egzanp. Poutèt mwen grandi nan ane yo 90, mwen ka distenge ant sa ki parèt ak vrè e sa ki parèt fo. Kounya, pou sa yo ki ka doute pwodui òganik yo, mwen di ou sa pa manti. Pandan ke jenjanm lan pli gwo, li gen yon gou tankou dlo. Sa ki òganik lan, li pike anpil e se sa ou bezwen nan jenjanm lan. Butternut squash. M pa konn kòman m di sa kreyòl, so se sa l ye. Butternut squash ak patat dous se bagay enpòtan poutèt benefis yo. Epi sa se sèl bè an mwen sèvi poutèt li pa gen pil soy ladan l. An ka mwen vle manje tofu. Tofu gen estwojèn ladan l, mwen pridan pou m pa abize l. Mwen renmen lèt oat sa a, espesyalman san sik ak chokola a, poutèt mwen renmen bwè lèt an lò chak nwit, so m toujou gen lèt sa a lakay. Si mwen pa fè lèt pou kont mwen an, sa se sèl brand mwen renmen. Seksyon sa mwen pi renmen nan magazen an. Seksyon sa gen anpil bagay pou vegan. Mwen pa vegan oswa okenn lòt tit, mwen sèlman manje pou sante m. Pou lwil, mwen te gen anpil kesyon sou ki lwil ou ka itilize ki bon pou ou. Ou vle chwazi lwil ekstra vyèj ki fèt nan presyon frèt. Sa a se brand mwen pran, men depi li fè nan presyon frèt l ap bon. Mwen toujou gen anpil te nan kay la. Mwen bwè anpil tout jounen an. Mwen renmen peppermint, fenouy, sa ki gen jenjanm, epi damiana. Fòk w al nan magazen espesyal nan plant medisinal. Mwen tou pran vyann pou chyen mwen an. Menm jan avè m, m fè sèten se opsyon an ki pi an sante. M al nan dezyèm kote, se kote mwen toujou ale. M pa twò achte bagay poutèt m toujou vle engredyan mwen fre. Legim mwen pi renmen se kreson. Li bon anpil, li gen anpil benefis. Si w pa manje vyann, li gen anpil fè ladan l, se poutèt sa m manje l. M ap montre nou frijidè mwen paske jou sa m pa t achte anpil bagay, m ap montre nou sa m toujou gen nan fridj mwen. Mwen toujou gen diferan tenkti pou plant ki gen anpil diferan benefis. Ak lèt kokoye ak sipliman pou chyen mwen. Ou konnen, se timoun mwen li ye, so fò afè l la. Sa k mwen ajoute nan sòs ouswa sa m mete nan manje. Mwen souvan gen betrav, kawòt, sitwon, pòm ak fèy mint. Mwen souvan gen tomat sèk, chanpiyon, chouflè. Mwen renmen root loti, li gen gwo benefis tankou vitamin C, li tou ede nan pwodiksyon kolajèn, epi li anti-enflamatwa, gen anpil fè ladan l, so m byen renmen manje sa e li gou. se kreson an. M toujou gen anpil kreson, m renmen mete l jis sprinkle sprinkle sou manje mwen ou m fè yon ti salad avè l. Sa mwen gen sou kontwa, m ap fè soup epi sòs ak sa, jenjanm, avoka, planten ak bannann. Epi tout on varyete de te. Menm si nou an ete, m ap bwè te. Te bon anpil pou sante w, so m toujou gen yon te m ap bwè. Te, m pa ajoute anyen ladan l, se sèl te ki gen. Bagay mwen toujou genyen ki enpòtan, m toujou gen siwo erab, se sa m itilize pou m ranplase sik, kinwa. Mwen sèlman renmen brand sa, m pa konn poukisa. M gen chia, li bon lè m mete l lan lèt kokoye ak siwo derab, li bon anpil. Lantiy, si w pap manje vyann, li trè enpòtan, sa ba w anpil pwoteyin. Chickpea, mwen renmen l anpil, gen anpil resèt m ka fè avè l, epi li bon pou ou. Te achte sipliman sa yo, si w konn gade lòt videyo mwen, m eksplike breakdown sa ki bon pou ou nan sipliman sa yo, yo trè enpòtan. M wè li gen anpil benefis nan sante m, so menm si fibwòm yo dejenere, m kontinye pran li. Sa se jis yon seri de engredyan ki ka ede redwi tay fibwòm ou nan fason natirèl. Legim ak fwi yo rich nan antioksidan, vitamin ak mineral ki kontribye nan konbat sentòm fibwòm. Se tou pou videyo sa a, pa bliye abòne, eme, epi pataje. N ap wè nan pwochen videyo a. Bye!